Hey guys, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. Jodi an, videyo sa se yon videyo mwen pral moutre nou fason nou kapab netwaye fwa poul ansanm avèk kè poul lan. Ok? Donk, rete swiv ansanm avèk mwen, nou pral fè sa ansanm. Premye sa m ap gen pou m fè se ajoute yon kantite vinèg blan nan bòl mwen an. E mwen ajoute vinèg ladan avan menm ke m netwaye, mwen tou mete fwa ansanm avèk kè yo ladan. Men si ou menm ou vle ou kapab netwaye yo dabò epi ou pase zoranj si oubyen sitwon si ou jwenn li e kote w ye an. E konsa tou ou kapab itilize vinèg. Sa pral depan de preferans ou, si ou vle lave li avèk vinèg, zoranj si, ansanm avèk sitwon. Ok guys? Èske ou te konnen fwa poul la bon anpil pou moun ki anemi? Li gen anpil fè e l ap byen nouri w. Donk mwen sijere nou li pou nou kapab konsome li sitou si ou se yon moun ki anemi. L ap ede w konbat anemi an epi li gen vitamin A ladan, li gen anpil vitamin B, tankou B12, B6, e donk mwen konseye nou, mwen sijere nou pou nou kapab konsome li, pa chak jou, men yon lè konsa nou kapab konsome li. E si ou se yon moun ki anemi, ou kapab konsome li plizyè fwa. Nòmalman, fwa pa difisil pou nou netwaye, nou sèlman bezwen retire bagay blanch sa yo nou wè la a. Nou asire nou ke nou retire tout, epi si li gen yon ti kote ki vè, petèt fyèl lan konn pete lè y ap retire l e nan fwa a, nou dwe retire li, e paske li ka fè fwa a vin anmè, donk nou dwe retire tout pati an nèt yon fason pou nou asire nou ke fwa a li menm li p ap anmè nan lè n ap manje l. E mwen fè menm bagay lan pou kè an. Si nou vle nou kapab kite l tou antye, men mwen renmen fann li. Mwen retire bagay blanch yo nan yo. E se konsa ou kapab rive netwaye yon fwa. Se pa difisil a fè. Donk se konsa. Ok guys. Pou kè poul la, mwen retire majorite sa m kapab ladan, grès yo, mwen retire venn kote san te konn sikile pou penetre nan kè an. Mwen retire tout ladan li e mwen fann li jan mwen te deja di nou. E se la ke mwen rive nan netwayaj kè avèk fwa poul lan guys. Kounye a mwen pral ajoute yon ti ji sitwon avèk ji zoranj si nan menm vinèg ke fwa a li menm li te gentan ladan lan. E si ou vle ou kapab retire vinèg la dabò ou lave li pou ou kapab retire vinèg la pou ou kapab ajoute sitwon avèk zoranj si. Sa pral depann de ou menm. Ok guys, mwen menm mwen pat fè sa. E tou map jis lave yo, mwen pap mete dlo cho ladan, map lave yo avèk dlo frèt sèlman. E se la ke mwen rive nan fen videyo an, si ou te renmen videyo sa, pa bliye banm yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w. E se sur ke videyo sa ap gen yon pati 2 ladan paske map moutre nou fason ke mwen menm mwen kuit li. E pi nap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!